Bonjou, bonswa lemond, se Info Lang ki antre lakay ou. Jodi a nou Istanbul, kote ke nou te nan yon gala ayisyen, nou genyen zanmi sa a ki la, ki ap viv Istanbul pandan 1 an, 2 an, m pa konnen. Se yon onè, se yon plezi pou nou resevwa w sou Info Lang. Bonjou e bonswa, sa depann de kilè w pral gade videyo a, e tout oditè, oditris Info Lang e k ap fè yon gwo travay, k ap fè yon gwo gwo kokennchenn travay nan la Tiki e pa rapò a kominote ayisyen nou gen ki nan la Tiki a. Alò, w ap viv la Tiki, m pa konn konbyen ane, se konbyen tan ou genyen, epi di nou ki eksperyans ou nan peyi la Tiki. Trè brèf. Ok, brèf, e bòf, mwen menm m ap viv la Tiki e mwen gen 2 zan aktyèlman la ke m ap viv la Tiki. But m se yon jèn aktè ayisyen isi a Istanbul. But se sa m fè kòm aktivite, m travay ansanm avè ajans. E gen de feyton m parèt kòm aktè prensipal, aktè, gen de feyton m parèt kòm figiran. Se pa yon bagay ki fasil pou mwen paske m s on nwa, ou konnen jan yo pa ba nwa e twòp valè isi a. Se pa yon bagay ki fasil, m travay ansanm avèk de konpayi soti Lafrans, Angletè, dèfwa gen ajans ki rele m. Se sa m ap fè pou m viv isi a. Men daprè tout eksperyans m fè isi a, e pou nou menm Ayisyen, Ayisyen pa bezwen anpil pou viv. Sèlman nou bezwen yon ti kal opòtinite. E ti opòtinite nou bezwen an, nou pa jwenn li isi a. So sa vle di nou blije pa ka rete. Men se ki mesaj w ap voye pa rapò avèk tout Ayisyen, paske nou konnen gen anpil Ayisyen aktyèlman la ki ta renmen retounen nan peyi yo, genyen tou ki ap goumen, malgre jan sa ye, yo di y ap rete pou yo kapab goumen. Se ou menm, m pa konnen, èske ou santi ou byen Tiki, epi èske ou menm ou gen pwojè pou ale pa rapò avèk jan sa ye? Kesyon w poze la se yon gwo kesyon. Mwen mesaj m ta voye pou tout Ayisyen. Ayisyen ki poko ale e ki gen pou ale, pa ale Ayiti de men vid. Ale avèk yon objektif ke n ap rive Ayiti, kisa n ap fè, kisa nou gen pou nou fè. E Ayisyen k ap rete la Tiki tou sere, pa gaspiye. But mwen m ta vle rete tou. Men domaj yo pa ban m opòtinite. But polis ta arete m. M pase jou nan prizon, yo jis ban m 30 jou pou m kite peyi a. But 14 desanm m ta sipoze, 14 janvye m ta sipoze kite peyi a. But sa vle di, m ta vle rete men m p ap ka rete. Men moun ki rete yo, sere, pa gate. Sere paske pi devan ka pi tris. N ap di mèsi avèk tout moun ki t ap gade. Se te yon bon zanmi ki wè Infolang, ki renmen Infolang. Se yon plezi, man. Much love. Ayisyen nou ye. Nou Istanbul, nou Turquie, n ap goumen. E ou menm k ap gade videyo a, like, kòmante, abòne, pataje pou plis moun ka wè Infolang, Information Languages. Number one. Thank you, bro. Wè. Nèg yo ban mwen prizon, nèg. Sa vin ban m respè anndan prizon.